Ou konn yon atis m panse ka pral soufri anpil. Sa m pral di a, m pral dousman ladan li. K ap soufri anpil. Se Bedjine. Bedjine, se yon atis ke m renmen anpil, ke m sipòte. Men, m panse ke fò n di bagay yo jan yo ye a tou. Chak fwa w gade, se pa konn chante non. Pase m ap di n Pipo, Gracia, Gazzman. Gracia t ap byen chante, Gazzman t ap byen chante, men egzijans lan se te karism. Men lefèt ke yon fanm tankou Rutshelle Guillaume, pa egzanp, kòmanse depi yon bon ti tan, on a l'impression qu'elle impose, je dirais, ke l ap enpoze karakteristik li. E w ap gade nan tout fanm k ap chante, si l pa ka fè Rutshelle ou depase l, li manke. E dezavantaj, petèt yon moun tankou Bedjine gen pa rapò a sa m pral di la, se lefèt ke Rutshelle konn chante tou. Rutshelle konn chante e l gen eksperyans. Donk chak fwa w gad Rutshelle sou sèn, menm jan yo te konn fè Pipo a, chak fwa w gad Rutshelle sou sèn, ou wè tout feblès Bedjine. Chak fwa w gad Rutshelle sou, pase ki sa k pase? Nan tout fanm ki la yo, Bedjine pa rapò a jan l parèt la, talan l genyen, hit l ap fè nan radyo, siksè l, kapasite l gen pou l chante, gon grenn moun ou gen lenpresyon fò l vize la pou l talonnen, se Rutshelle, paske se Rutshelle k ap, dan lansanm, ki domine deseni an kòm fanm. Bon, nou konnen a yon sèten moman, Darline Desca vin fè afè pa l la tou, men bon, men ki pa gen osi konstans, ki poko gen konstans siksè oubyen nan je moun yo pa rapò a Rutshelle. Donk, Rutshelle domine deseni an. Donk, sa vle di, li kreye yon karakteristik, li enpoze de bagay kòmsi yon fanm ki vin la, sitou Bedjine k ap pale la, e chak fwa y ap gade, y ap gade, sitou nan ane a la, si n ap gade moun ki travay, moun ki fè bagay, se de medam sa yo, ou pral mete yo la a, ki fè plis pale de yo. Men chak fwa w gad Rutshelle k ap jwe, ou wè feblès Bedjine. Paske w gen lenpresyon Rutshelle enpoze kòm karakteristik pa li yo, kòm egzijans yo fè kèlkeswa chantez ki vin chante. Menm jan Pipo t ap sibi kòm nèg, ya, chak fwa n ap gad Pipo, nou fin gad Gracia, nou gad Pipo, Gracia tèlman, tèlman gate nou, nou gad Gazzman, nou gad Pipo, nou va, ah, se pa menm bagay. Men Pipo ap byen chante. Kadila, e Bedjine ap byen chante. Men chak fwa w gade l, se kèt. Ah, gon bagay Rutshelle. Gon Rutshelle li manke. Gon bagay li manke. E se Rutshelle ki chak fwa l jwe, chak fwa w gade l sou sèn, ou wè tout feblès. Ne serait-ce que pa Rutshelle sa m ap pale a la, ke n ap gade la, ki te sou sèn nan. Bedjine pa t ap gen tout kritik sa yo. Bedjine pa t ap gen tout kritik sa yo. Se paske gon eleman de konparezon ki fè ke chak fwa y ap gade l, y ap di, non, e la, nou, ou konn chante, men ou poko ban nou karakteristik sa, ou poko. A, men se egzakteman sa k vin rive. W ap wè otomatikman, pou m retounen nan konparezon m t ap fè avan an, chalè Gazzman Gracia bese, e deklik la kòmanse. Apre pran menm pawòl yo, paske se yo menm, menm bagay yo ki enspire m. Deklik la kòmanse otomatikman, Gazzman kite. Kite, paske se la deklik la kòmanse. Ou p ap wè l, men se la l kòmanse. Depi lè l kite Nu Look, li, la l kòmanse. Deklik sa a pral kòmanse la. E se li ki pral fasilite akseptasyon Pipo, jiskaske li gon backup mizikal, yon backup band, li gon towo ki rele Richie dèyè l, ki toujou pwopoze bon bagay, pral enpoze egzijans pa l la, ki se konn chante, ka chante. Donk jodi a, w ap wè kèlkeswa chantè k ap vin la kounya, yo enpoze w chante a. Fò w ka chante. Kontrèman lontan, se te bat kò a, kapasite, karism pou manye foul. Donk, a un certain moment, on atis gen posibilite pou l enpoze. karakteristik li, se ke m panse Gracia Gazzman fè, se ke m panse Pipo fè, se ke m panse Rutshelle ap fè nan moman an, paske kèlkeswa chantez ki vini, mezi yo pou yo gade w la se nan linèt Rutshelle la.